Ey Alpha, avèw map pale. Ou gon ti dam ou te avèl pa vre? Manzè vin ex ou kounya. Ou raplew ou te renmenl anpil. Ou te fè tout sak posib pou pat janm pèdil. Men swa pou yon rezon ou yon lòt, swa ke ou te twonpel osinon l te twonpew, ever sak te pase nou an, nou te vin separe pa vre? Men nan may ou, fanm sa jis toujou rete nan tèt ou, kew renmenl ou toujou ap panse avèl ou toujou anvi posedel. Men ou pa konn kòman pou fè pou rekiperel paskel gentan gen mennaj deja pa vre? Ebyen, lage dosye a nan men nou, nou pral jere tout bagay. Paske depiw sou Deezer Haïti, rien n'est impossible. Depiw vle, nap rann tout bagay janw te swetel la. Sann pa fè plis pale anpil mesye, ann ale. Hey Alpha, ou abòne deja? Pran yon segond pou fè sa. Ok, ou fini? Ann ale! Ti mesye, banm di nou, wè lè ke w gen yon ex ou, ou anvi rekipere l, e pa kriye ou pral kriye nan pye l tankou yon nèg ki dezespere, yon nèg ki pa ka gen fanm ankò depi ou fin kite l la. Men kisa ou pral fè. Teknik nimewo 1, Zanmi m, ba l yon nouvèl enpresyon de ou. Kisa m vle di la? Sètadi ti mesye, fason nou te konn ye lè nou te avè l la, nou sipoze chanje sa. Sètadi, yon sèl ti rad ou te konn ap mete pandan yon semèn nan, ou dwe varye sa. Ou dwe chèche mete bèl ti rad sou ou. Epi zanmi m, eseye fè de twa djip kòmsi pou leve pekto a, pou jere aparans kòporèl la, paske sa gen anpil enpòtans. Lè ke ou fin fè tout ti bagay sa yo, ou stil vin parèt diferan nan zye l, e kanmenm, sa vle di, depi ke ou fin kite ansanm avè l, li pwobab pou w pa gen nimewo l sou telefòn ou, pa vre? Men sa pa pwoblèm. W ap eseye jwenn kontak li swa sou Instagram, sou Messenger, I don't know, everywhere. But aprè ou fin gen nimewo l, zanmi m, pa pale de li de nèg ou konnen l genyen nan men l lan. Sètadi pa janm pale de mennaj li. Si w ta va ap pale de li, eseye pale byen de li, men l t ap pi bon pou w pa janm pale de li. Paske fi toujou vle valorize sa ki nan men l. Menm si nèg la pa t bon, nèg la te mawozo pase nèg ki pa abòne ak Deezer Haïti yo, li t ap toujou vle pou w pale byen de nèg li a. E si w ta vle pa pale avèk fanm sa ankò, w ta vle l tou bloke w, se eseye pale mal de nèg li a. Aprè ou fin rive sou li, w ap pale byen avè l, men de ki sans ou pral pale avè l? Admetan ke l ta rele Judeline. Ekri l konsa, Judeline, ou raple ou te kite yon kilòt lakay mwen an pa vre? Si w bezwen l, wa di m pou m fè w jwenn li. Wè fanm sa, si l se yon fanm ki dirèk, gen posiblite pou l di w mwen menm? Depi kilè m te konn kite kilòt lakay ou? Ou sou kou, m p ap okipe. Men si l pa yon fanm ki dirèk tou, li gen dwa di w konsa, m pa kwè m te kite kilòt lakay ou non, m pa raple m. Epi ou menm, pa kontinye kominikasyon an. Di l konsa, Judeline, m konnen dèfwa ou ka bezwen yon moun pou pale. Mwen toujou la pou ou. Si toutfwa ou ta enterese, ou ka pale avè m si w vle. Wè la zanmi, aprè ou te fin kite avèk fanm sa, ou vin prezante sa devan l, waw ou tou mete l nan panse menm kote a. Alò ti mesye, fanm sa kounya la gen posibilite pou l dòmi avè w nan memwa l paske l pa t janm panse avè w e mete sou sa ou jis vini pou fè l konnen ke imedyatman l ta bezwen yon moun pou l pale, li mèt fè w pa de sa, w ap prè pou tande l, w ap prè pou w akeyi l. Ebyen ti mesye sa se premye metòd la. Ann pase pou metòd nimewo 2. Metòd nimewo 2. Metòd nimewo 2 a, li pa lòt ke ganye atansyon l. Bat pou genyen atansyon l. Men se kòman ou pral fè sa zanmi m? Eseye pou fè l fè ti ri paske lajwa se yonn nan pi meyè kado ke yon moun kapab genyen. Sètadi, w ap eseye fè l kontan, fè l souri. Men e pa di m di ou pral vin ba l blag lougawou. M konnen gen nèg ki pral di, men Dizay, m pa yon nèg ki funny. Ou pa oblije yon nèg ki funny zanmi m pou ka fè yon moun ri, ok. Eseye antame yon ti sijè avè l ou konnen ki trè funny, yon ti sijè ou konnen k ap fè l ri. Men bat pou w pa hors du sujet. Bat pou sa ou di l la pa yon bagay ki pa gen sans. Wè aprè ou fin fè sa, ou fin fè l ri, w ap tou rete nan memwa l. Wè mesye, wè kou k ap fèt la, ou anvi retounen avè l san ke ou pa al kote l pou di, bebe, depi lè ou kite m nan m ap mouri, m ap soufri. Wè aprè ou fin rete nan bòks li, ou toujou ap tèks li 7 sur 7, 24 sur 24. Lòt bagay ou gen pou fè zanmi m se chèche konnen tou vi li. Sa se yon bagay ki trè trè enpòtan. Sètadi chèche konnen kisa mennaj li an pa konn fè pou li, ou menm ou pral fè yo pou li. Wè aprè sa, envite l, ba l yon ti randevou. Men, bat pou w pa fè kou rate, sètadi chèche pou amitye a gentan kòmanse pwès epi ba l yon ti randevou. Lè ke w fin ba l yon ti randevou, ou pa pral di l ke ou vle retounen avè l, paske ou gentan konnen l gen mennaj e li gentan konnen w konnen l gen mennaj. Ebyen la, ou pral aji, ou pral aji avèk yon gen may, sètadi ou pral itilize yon gen may. Ou pral fè sa ki rele the mind workout. Sètadi ou pral fè tèt la travay. Ou pral fè jès yo avèk zye w, avèk bouch ou. Kote ke nou fin rankontre, pou w pale, fò ta pran menm 3 a 4 segonn. Kote yon sèl mo pa ka soti, sètadi ou demontre l kòman ke an prezans li, lè ke w ap gade l, ou demontre l ke ou regrèt enfiniman. La, ou pral eseye rale de zistwa ki te pase antre ou menm avè l lè nou te ansanm nan. Kèk ti bagay ki te pase nou de bon. Pi meyè moman ou konnen ou te pase avè l la, w ap reveye l sa. Pi meyè pwomès ou te fè l la, pi meyè rèv nou te genyen ki pa t arive reyalize yo. Pale avè l sou sa. M ba w garanti zanmi m, fanm sa pral vin pa gen tan pou mennaj li an, se sèl avè w l ap tèks. W ap rete yon priyorite nan bòks li. Wè aprè sa zanmi m, fanm sa diskisyon pral vin pete antre li menm ak mennaj li an. Epi, l ap kite l pou ou. Men lè sa a, li p ap atann, li p ap admèt ke se ou menm ki fè l kite mennaj li an. Paske ou pa t janm di l ou renmen l, ou pa t janm di l ou vle tounen avè l, e ou pa t janm pale de mennaj li an. Men ou jis itilize yon estrateji desire, ou still itilize yon estrateji mal alfa, yon estrateji gentleman konplèt. E la, l ap vin atann ke li pa ka kontinye avèk nèg sa a. Se ou menm ki te pi meyè nèg ke l te genyen an. Ebyen zanmi m, fanm nan nan men w. Alò nou pa vle videyo sa twò long ti mesye. Nou swete ke w te enjoy de ti videyo sa. Pa bliye pataje l, vide dife nan seksyon komantè a. Bonbade l ak dife. Se te Dizay Santimantal, randevou kase pou yon lòt videyo a la pwochèn. Tchaw.